Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a la, nou wè, bannann ze. Loulou te vin fè videyo ansanm avè m timoun, nou konnen. Depi maten la, nou t ap fè videyo, li te vin fè yon videyo ansanm avèk mwen. Kounye a la, avan l ale, m di, ah, fò m fè yon ti manje pou li. Wouyy, m tou plase kamera m timoun. Mwen fè yon ti bannann a ze pou Aza. Mwen fè yon ti bannann a ze pou Loulou. Anplis ankò, avèk yon ti ji sitwon. Kounye a timoun, Loulou tèlman timid, m pral chita anfas li pou m ka nwi l. M pral chita bò kote l pou m wè si l ap manje pou l timid. Timoun, m vle fè nou wè kòman Loulou timid lè l ap manje. Èske Loulou ap ka gade fi a nan je? Ann swiv ansanm kounye a m pral rele l. Konprann? M pral rele l timoun, m ap di l m ap vlog. Loulou! Loulou! Hello! Hi. Beng! La nourriture est prête! M ap vlog pou fanatik yo vin gade bouch ou. Yo wè si m timid. Ah, ou timid. Nan manje? M pa kwè non. Yo pa salye fanatik yo. Kote manje ki a? M tèlman pa timid. Fanatik yo, nou pral wè kòman bouch nou, nou pap ka. M te gentan pale a fanatik yo. Ou la yon bon moman, nou t ap fè videyo. Loulou fin plen m a videyo a. Kounye a la, m ap fè yon ti bannann a ze pou li, timoun. Ou pa ka kite l ale konsa. Hein? Pou ka reple m. Pou m ka reple w? Manje! Non, ou di m fin plen w. Manje, baz. E pa l pè manje timoun. Oh. Moulen bouch ou fanatik yo wè. Loulou manje ou fanatik yo ka wè. Mwen pa vle ji sitwon non. Talè mwen al bwè yon ti ji talè. Ou tande? Oh, mwen ze w ap manje e ji sitwon ta dwe bwè. M pap bwè. M pap bwè ji sitwon baz. Dlo pa monte ladan yo. Se dlo pa monte ladan yo m di w. Ze a pa bon, bannann nan pa bon. M ap tou pran. M ap tou pwofite pran bannann nan. Al yon ti ji tande. M ap tou pran tounen. Vini. Vin ak dlo pou ou tou Loulou. Yeah, vin ak ti dlo mwen. Please. M pa renmen bwè ji sitwon. Anè sa o. Sa pa fò. Timoun nou wè Loulou pa janm manje. Tèlman timidite a nan kò l wi. Paske m pa konprann bannann nan, bannann nan kri. Hey! Loulou! Epi ze a ankò m pa konprann ze a. Bannann nan kri. Ji a gen te m eseye goute ji a mwen. Mwen m ap manje epi di bannann nan kri. Sa sanble kòm yon bagay sa, yon bagay ki rele fresko. Li fè loulou ak fresko a. Mwen ji a sanble a fresko. Li gen gaz. Ou pa pè vide ji an loulou e pou ou li ye. Non m pa vle. Bon m poko goute ji a pou m gentan wè bannann pa bon, ze pa bon. E ji a m pral goute mwen. Koze serye wap di la? Oh. Ki ji sa ye? Ah ah. E kwè se ou ki te mande m ji sitwon? Men mwen e dlo sik ou fè. Ay frenk! Oh bon. Goute pou wè. Ah ah, e pa mwen ki te fè l rete. Kan w goute a. Non. Genlè pyès anyen pa bon menm. Ji a pa bon. Ji gade ji a. Timoun timidite ap fè Loulou depale. Ji a tankou se dlo sikre. Loulou. Ou pa met kantite sitwon. Lè w fè ji, tande. Tande. Non. Lè w ap fè ji sitwon, ou fè ji sitwon. Epi w ap fè yon ze tou, ou pa mete pyès ti asid nan ze a. Bagay pou retire santi ze a, epi ou pa kite bannann nan bouyi ase de tan pou l bouyi. Ah, ou pa p manje. Loulou pa konn m te konn nèg, e manje m te konn fè wi baz. M pa di m konn fè manje. Wè, nan sa w fè la, pou mwen menm, genlè sèl dlo a, kòm se pa ou menm ki fè dlo a, genlè sèl dlo a bon. Ou pa fè manje a? Pou l pa bon. Sèl dlo a wi. Li pa bon epi wap manje. Sèl dlo a. Ki bannann ki kri a Loulou? Goute pou wè. Bannann nan kri? Bannann nan kri Loulou? Ou pa di dlo a kri tou? Sèl dlo a. Genlè pa ou k fè dlo a non. Genlè m pap manje. Pa gen lòt bagay la? Ah ah. Ou mèt bay koupe, paske bagay la pa bon. Ji a, m panse m te ka plis bwè, ou pa mete, ji a pa gen asid tankou se dlo sitwon. Epi ze a ankò, ze a ankò santi di. Kòman m pral fè mèt? Oh, Loulou frekan. Eskize m si m di sa. Non, m ap di sa k verite. Bannann nan pa kuit. Epi ji a ankò pa gen asid. Ou serye a sa w ap fè la pandan ke m di w m ap vlog? Paske m di w m ap vlog la? Men se nòmal. Ou serye baz? Si tout bagay te ok m t ap felisite w. Bon m ap manje l. M konn fè ze a bannann wi baz. Bon, sa e pou ou. Men e pa pou mwen, e se pa premye fwa m fè ze a bannann. Ou genlè pa konn gou bouch ou. Ou genlè pa konn gou bouch ou. Yes, mwen menm wi. Men de bagay la pa bon. Depi yon moun ba w yon bagay, bagay la pa bon, m tou di w sa. M bay vlog la vag, m pa vlog ankò. M bay vag. Ou pa ka ban yon ze konsa. Menm yon ti sitwon ou pa mete menm. Tankou se, ou wè ze a tankou se lè w kase yon ze, kòmsi ou poko fè anyen a ze a menm. Ou wè si m pa t ap gate vlog la, m te montre fanatik yo kòm ke m pa bezwen vlog. Fanatik yo t ap goute, yo t ap goute ze a? Yo te wè l, men dwa di ze, se pa kòm sa. Ou wè, ou di yo t ap wè l, yo pa goute non. Ou di mwen se pase avèk bò pi pran odè ze a. Avè ze santi di. Wi. Bon ou pa met pyès ti sitwon. Oh, santi di a prè. Yon bagay santi bon konsa. Ou serye? Ak santi di. Sèl dlo a, sèl dlo a. Ze a m pa konnen. Jan ze santi bon nan tounen m la l santi di. M pa konnen si se yon bò sitwon w met ladan l. Ay menm gou sitwon m pa pran ladan l. Mwen ba li, m pap manje. Ou mèt kouvri bagay sa, m pap manje non. Ou mèt jete l Loulou. Kòm non, ou pa ka jete l. Oswa bay yon lòt moun li, m pa konnen. Pa gen chen bò isi. Pandan w ap fè stil la, mwen m gentan fin manje pa m nan. Ah, manje mwen la, ou mèt retire manje a devan mwen. M pa ka pran santi a, li pa bon mwen. Ou di mwen kouvri l. Si w vle m ret chita la, mèt kouvri l. Mwen menm lè w di m w ap fè yon ze, mwen panse se yon bagay kòmsi bagay nòmal, met ti sitwon, ti bagay byen bouyi, epi ji sitwon ankò. A vle di, epi w te pran ze a, li te si nan bouch ou? Non, mwen pa ka manje yon ze pou m ap pran santi santi di. Ze a santi di, pa vre? Wi. M pral pran youn ki pa santi di. Ou wè mwen m ap bwode mwen, m gentan fin manje pa m nan la. Epi ji a ankò. Ze a santi di, pa vre? Wi, epi ji a ankò. Ze a santi di, ji an pa, ji an, kòman ji an pa? Ji a pa gen sitwon menm. Ok. Ou potko fè ji a, ou potko fè l? Bon ji, bon bagay potko fin fèt epi ou te pote l mwen. Ze a santi di, pa vre? Ou pa wè, ou pa wè? Non. Ze a santi di. M ale, wi, m ale. E pa, men, ze a santi di, men. Non. Bon, mwen ba, men, ou manje potko bon. Men met twòp sitwon nan ze a pou kòm li santi di, men. Men jan wap di mwen ou konn fè manje, fanm Plato Santral, e m konnen fanm Plato Santral konn fè manje. M pa fanm Mibalè non baz. Oh, kòman ou pa fanm Mibalè a? Fanm Mibalè gen moun ki Mibalè konn fè manje. Konbyen fanm Mibalè m konn tande yo toujou di konsa ou ki pa konn fè manje, m pa fanm Mibalè. Non, tout, wè tout kote gen, wap jwenn fi ki konn fè manje, wap jwenn fi ki pa konn fè manje. Men ou menm se yon egzanp pami moun ki pa konn fè manje yo. Ou pa konn fè manje, ou pa konn fè ji. Epi ki manje, yon ti bannann a ze. E sèl dlo a, sèl dlo a wi. Ou mèt manje, ou abitye manje ba ou konsa. M ap manje menm pou mwen si m ap mouri. Ou abitye ou menm. Men jan m wè bagay sa, se mwen k ap, si m manje bagay sa la m ap vomi. Kòm li santi di, li si m ap manje l. Mèsi pou malonèt lan, mèsi pou tan. Se pa fòt mwen, se pa fòt mwen. Kòmsi w vle pou m fin manje yon bagay pou m pa byen. Ou pa p janm jwenn mwen ankò ditou ditou baz. Se pa fòt mwen, m pa abitye. Ou pa vin la ankò, m ta pral fè wè, men mwen menm m ap bwè ji an, l pa fè m byen paske m pa ka bwè ji si. Lè m vin la, kisa w ta pral fè ankò? Lè w vin la ankò cheri, ou p ap jwenn mwen ankò. Tande, ou p ap jwenn mwen ankò. M ap tou konnen mache a manje, bon ou pa konn fè manje. Lè m pral konnen. Wè, ou pap janm jwenn mwen ankò. Ou pap janm jwenn mwen ankò, cheri. Ou pa konn fè manje, ou pa konn fè ji, sèl dlo a. Ou pa menm sifi mwen menm. Men kòman, ou pran twòp, ou pran twòp. Oh, la, e goute w t ap goute, wi. Non, e goute w ap goute pou wè si manje a te bay menm. Ban mwen, m ap manje l, m ap manje l. Oh, sa k gen la, nou pa, manje sa pa t pou mwen. On ti prank m ap fè, ou gentan vini ou pran manje a pou ou. Bon, m pa bezwen vlog nan ankò, baz. Ban mwen. Ban mwen, baz, ban mwen. Manje a, ban m ji a. Ban mwen, ou fè m ap jete l. An verite, m p ap ba ou. Bon, menm si te prank, m p ap bay li. Non, w ap ban mwen, men manje, e pa pou mwen l te ye. M di m ap fè vlog, m p ap bay li, baz, m p ap bay li. M di w m ap fè vlog, On ti prank m ap fè, ou gentan vin pran manje a pou mwen. Sa e manje pa w li te ye menm. Oze santi di bannann kri. M te gentan di w m pa benyen vlog la ankò. Met sa yo pi pre m la pou ralonje mòs yo. Wè timoun wè, m gentan mete po sitwon ladan m simen sitwon sou tout ze a ba li baz. Kounya l ap manje l stil l t ap fè stil. E m t ap manje tout wi baz, m t ap fè misye kite. Si m kontinye prank lan, li manje tout manje a wi. M t ap fè l kite mwen bay la, m ta byen manje bay la, m fè l pou li, l ap fè stil. On ti prank. Bon mwen k ap fè vlog mwen epi ti prank. Ebyen m tou pwofite prank ou ladan. M tou pwofite prank mwen ladan, m ap fè vlog mwen pwofite prank mwen ti prank. M t ap fè l kite. Ji an tèlman si ti. Ou gentan manje prèske mwatye wi. Enhen, bon w t ap konn jòj. Bon si m pa t gentan sou, e paske. Kounya ou pral fè yon lòt nimero? Pawòl ou di m nan fè m mal kè m on ti jan sere k fè m pa gentan fin manje tout w ap pale. Manje a bon. Timoun ze a tèlman santi bon. Ou konn wap fè yon ze pou mwen, nòmal. Imajine w timoun pou m ta fè yon ze pou l santi di. Anben, kilè m t ap konn fè manje menm? Pou kiyès wap fè ze a ankò? Lè m ap tranble sou baton. Hein? M ap fè yon ze pou Loulou mesye. M di l m ap fè vlog mwen kareman. Misye, menm bwè ji la l pa fè m byen non paske m pa ka bwè ji si. M pa ka bwè ji sitwon si m pa renmen ji sitwon. M pa ka bwè l si. E ou sa te bwè l? Ou tap fè stil. Ou di oh li gen gou limonad timoun, oh ji an gen gou dlo frèt. Ki maladi ki maladi ou te ba li ankò? Ji a potko bon. Meni wi, yon ti ji o glas konsa wi timoun. Ou pot tande o glas? Li fè jipon wi. Lap fè stil. Lap fè stil timoun. Pran kouvèti an non. Ji a ji a gen, e pa yon ji a chemizèt non a kostim. Pou deyè la mwen tap bon gen chans e jete m tap jetel wi timoun e jete m tap jetel ma fè ti vlog mwen m pa menm fè bay anpil minit Konn sa m renmen nan bannann nan, bannann nan gen ti gou dous. An gen yon grenn ki te dous. Jan w wè bannann nan dous la, se konsa moun ki bouyi bannann nan dous tou. On verra. On verra? Sa sa vle di? Sa sa vle di? M pa di w anyen non. Nan vlog mwen wap di tout bagay sa yo baz. Oh. Genlè w bliye si map vlog. Neel tap prank. Anben prank sa mal pase. Prank sa pa gen team non timoun paske l mal pase men m fache. Men bon konnen manje a bon poukisa w fache. Non men paske m konnen l bon, m kwè nan tèt mwen, m konn sa m fè a bon. Si l pat bon m tap gentan di l m tap di a Loulou. Pitit ze a tèl bagay sòl sale oubyen li 100 sèl. M pa konnen si wap ka manje l non. Vin gade pou wè. M tap tou di sa, m pa tap wont pou m te di sa. Men m konnen l bon, e l gou, m wè l te byen gou nan bouch mwen. Èske m pa byen gou? Ah. Antoulèka, on ti kras team, demi team, demi team timoun paske m gentan fache baz, imajine w. Ou te di team Loulou. Ah ah, demi team Loulou. E mwen ki tap fè vlog la. Gen bagay a demi? Ah ah, team sa pa byen fèt timoun. Sak fè sa bon la? Ou fache ou fè move san wap M pa fè move san men m tap manje mwen oh wi oh ze a santi di ou di m pa met ti asid sitwon ladan. Ou vin refè ze a ankò ou met pil sitwon met bagay. Wi baz mezanmi m tap fèl si pou li timoun. Rete. Map koupe video a tande baz se ti vlog m tap fè pou m te montre. Timoun nou pa wè kòman lap manje? E sa fè l tap pwopoz manje a pa gril pa sesi pa sela. Timidite a wi. Gade l byen pou nou wè. Sitou m chita anfas li la timoun menm bouch li wi li pa ka bwase. Sou kote mwen ye la ou anfas mwen, mwen la kote. Bon met ti ji nan bouch li pou m wè si lap bwè l. Tale tale. Wè wè timoun li wont. Ou wont la. Waww Waww Nan lè m tap ba ou ou pat vle. Waww Ok Map diminye nan nòt map ba ou a. Lè m fin manje pou m bay manje a nòt. Ou pa bezwen yon nòt ankò baz. Ou pa bezwen yon nòt ankò. E pa nòt m te ba ou pandan m tap prank ou an non. Nan prank lan e twò e do te fè nan prank lan. E nan reyalite a ou vin. E pou l manje po sitwon an tou timoun men ni. E pou l manje po sitwon an tou paske l te di o ze a santi di o m pa met ti asid sitwon. Ti asid. A a bon ti ze a santi di vin a bay pou l te santi di li te di m pat met sitwon. M vin pete fyèl mwen. Ou pat kwè nan tèt ou? A a M pat kwè nan tèt mwen. M kanpe videyo a, tande. Antouka, guys, m tou pwofite prank li nan videyo a. Li ta sipoze di Team Loulou. Li ta sipoze di Team Loulou paske m pran w. Byen pran w. Team Loulou paske m te fache. Yeah. Men sa, ay vye prank monchè. Ok, mèsi ak tout moun ki pral gade ti videyo sa, yon ti bout vlog. Loulou tou pwofite ban m yon ti kal prank ladan, menm si l pa byen pran, men l pran yon ti kras. M konnen l bon paske se mwen ki fè l, si l pa t bon m t ap di li pa bon. M t ap gentan di l avan. Pa bliye pataje, abòne, like. M renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.